Si m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou. Lè m panse avè w s on paradi, fanm sa fè m santi fredi. Kè sa menm konn fè m vle fou. Good se ou ki sous enspirasyon m, ou menm ki sèl pasyon m. Baby, ou fè m pa ka ret lwen ou. Yo, so girl mwen panike. Ou vin fè m tèlman adikte akoz de ou, ou vin fè m sanble vye powèt ki evade. Koz mwen vin ratifye nan tout sa mwen t ap eseye. So m vin tankou yon moun k ap mache ki pa konn kote l prale. Koz ou se sous enspirasyon m, depi w pa la m tou aprann pou bliye. Ou gen yon bote trè natirèl pyès fanm pa ka ranplase. Zanmi m yo wè m dekontwole, yo di mèg sanble ti ve fou la. Si se mwen k ta ba l non sanble mwen t ap rele l Angela. Avè m pou lanati, m panse avè w lè gen lapli. Fè l ti souri pou l anbeli e la sèvi w yon parapli. Panse avè m lè w vle chante chan sa lè w vle febli. Bon, mesye, lòt jou m kwaze avèk Wey, n ap pale, m pa t janm di misye si m pral kay Odoka, men Odoka te rele m pou m t al kote l, men m pa t di Wey sa. E Odoka esplike m anpil de bagay sou Wey. M poko wè misye, fò m bat imèt aprèmidi a, fò m ta bat pou m wè Wey, paske fò m ta esplike bagay sa yo. Kòman w ye, w anfòm? Mwen Mwen chita. M anfòm. Yeah, m oblije envite w jodi a bò isit lan paske m wè depi aprè fwa, aprè nou te chita ansanm, nou te fè yon ti dyalòg malgre te gen mekontantman. M pa janm tande w ankò, m eseye rele w m pa jwenn ou, sa k pase? Kèt, mesye. Bonswa. Oh, bonswa, madam. Kòman w ye? M anfòm, mwen sou la. Pa anpil. Se yon enfòmasyon wi m t ap mande w. Telefòn mwen la wi, m eseye rele w tou mwen m pa jwenn ou. Bon, w konnen, konpayi yo ap bay pwoblèm, m pa konnen si se sa k koz sa, men mwen menm, a mon avis, m di, ta sanble, paske lè w t ap pale ansanm avèk mwen an, bon, petèt jan m te reyaji oubyen fason m te pale ansanm avè w ki fè w fache oubyen, ou konprann, ou bloke m, se sa m te panse. Non, m pa bloke w. Enfòmasyon pou kisa? Se ou menm ki konfizyon an? Wi, se mwen ki konfizyon an. Non, se zanmi Greg. Nan ki fason? Oh, se pa pou bagay otreman, mwen jis mande w sa. Pou sa pou m te bloke w la? Wi, bon, petèt, li gendwa pa pou tout tan, men m panse li mèt pou yon jou, de jou te ka bloke m. Non, m pa fè sa. Apa sa, kòman w ye menm? Yeah, m anfòm wi, bon, m kontan wè w paske kèlke jou nou pa wè m, lè m wè w pi bèl. Mèsi. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou. Aprè sa, moun lakay ou anfòm? Yeah, tout moun anfòm. E ou menm, kòman sè w ye? Kòman fanmi w ye osi? Yo anfòm wi, yo pa twò pli mal, yo la, Bondye. Kè w kontan anpil paske m wè vwa w ou pran, ou pale nan yon nivo trè ba. Se sa k fè kè m kontan. Yeah, wi, depi kè w kontan. Ou pa pale fò, depi w pa ka pale fò, sa vle di. Depi lòt jou m ap rele w, m pa ka jwenn ou, m panse, m doute anpil wi. Girl, fò m di w byen, ou pa bezwen doute paske se fason m menm. Se sa, m sonje m te di w sa deja. Nan sa k gen rapò a apresyasyon, gen anpil moun ki apresye m. Sa vle di, pafwa gen moun ki konn ap kominike ansanm avèk mwen, m pa menm teni kont. Konsa tou gen moun nou konn ap fè dyalòg ansanm, se aprè w pral vin konn kiyès oubyen moun nan men kote l te rankontre w oubyen men kote l te wè w. Sa vle di, sa vin pèmèt, se sa k fè m te di w, m dwe bay zanmi m yon ti pousantaj de tan, m dwe bay fanmi m yon ti pousantaj de tan. Sa vle di, ou bay zanmi w plis tan ke mwen menm? Non girl, m pap janm bay, m pap janm bay zanmi m plis tan pase w. Men youn nan bagay. Pa avan se pa konsa l te ye. Mesye, shit man. Gen yon ti zòn byen relax mesye. M renmen zòn nan anpil paske zòn nan vrèman nòmal. Shit, zòn nan klasik kanmenm mesye. M renmen zòn nan. Yeah, wi m konprann, m konprann men kounye a la se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, sa vle di, non girl, m pap di se fòt ou, men kounye a la m vin rive nan yon pozisyon, ou konprann zanmi m nan tou, fò l gon ti tan fanmi m tou, ou konprann. Men m gen tout tan pou ou, ou konprann. Ok, e pa manti. Donk an pasan, kòman w ap bouje menm? Paske kèk jou nou pa wè, nou pa tande. Mwen la, m jis poze, m ap swiv. Donk, m panse nou gen pou nou fè yon ti sòti ansanm paske pou nou ka pale plis. Paske, wè, menm lè nou nan espas sa yo vre, yo nòmal. Men gen kote fò nou chita, ou konprann, pou nou fè pi bon dyalòg antre nou menm. Sa vle di anplis tou, pou nou bati yon plan pou demen. Paske tout relasyon, depi yon relasyon menm, li gen yon objektif, li gen yon kote l vize. Ou wè sa m di w la? Avè m panse fò nou kòmanse ap panse sou sa yo, ou konprann? Yon fason, demen pou. Talè m poste m a yon pe kolòn. Menm lè nèg yo pa konnen m, men yo poste avè m. Nèg yo, m renmen stil nèg yo anpil paske nèg yo resan, nèg yo djòlè. Lè nou rive nan yon faz pou nou tou gentan tout bagay set up, sa vle di nou te gentan gen yon planifikasyon k fè, yon preparasyon k fè, ou konprann sa m di w la? M konprann. M konprann. E kounye a kilè n ap wè ankò? M pa konnen non, sa se ou k pral di m. Kounye a toutotan ou pa di m men kilè m ap wè w, m pa ka wè w. M reziye m. Donk m panse m gen pou m pase lakay ou paske jan m te di w la, m gen yon zanmi m tou fò m mennen l lakay ou paske misye se bon patnè m li ye. M pa renmen lè m ap sòti m pa gen misye bò kote m. Ou konprann? M gen pou m pase lakay ou pou n ta fè yon pi bon ti pale. Ou konprann? Ok, m ta swete sa. Bon, m p ap twò rete non, sof ke m te anvi wè w tou, ou konprann? Se sa k fè m te plis envite w la pou n fè yon ti dyalòg ansanm. Dakò. Donk m panse n ap wè ankò. Pa gen pwoblèm. Se konsa nèg sa yo te djòlè isi a. An menm mesye m pral mete m pi alèz avèk nèg yo wè sa yo. Pou m kapab pase m wè zòn nan gen pakèt bèl ledi k ap grandi ladan la. M mete m sou menm avèk nèg yo mesye kèk m kraze kèk nan yo avan m ale paske lanmou ka fè anpil bagay. Mesye kanmenm m ap kraze yon pakèt avan m ale. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou. Lè m panse avè w s on paradi, fanm sa fè m santi fredi. Kè sa menm konn fè m vle fou. Bout se ou ki sous enspirasyon m, ou menm ki sèl pasyon m. Baby ou fè m pa ka ret lwen ou. Yo, so girl mwen panike. Ou vin fè m tèlman adikte akoz de ou. Kòman w ye, m anfòm? Mwen anfòm wi. But kòm ou te di ou te bezwen m, se sòti m pral sòti, m kreye ti tan sa pou n kapab pale. Bon mèsi, mwen menm tou wi, se sòti m gen pou m sòti la, m pral kot yon patnè m. Ou te di m nèg yo pa peye w anba a menn, m voye misye. Ah monchè la monchè, wè, wè, m prèske touye. Ah monchè, oh. W ap limen. Ah monchè, epi nèg, kèsonè fanm nan, oh, m di fanm nan 3 mwa. Fanm, ou bon, ou bon, di m ou byen pase. Mwen fin bon. Kot rezèv menm, kot rezèv? Tonton m fè yon ti pati. L ap vini aprè midi a. Bon, m te chwazi pale avè l. Bon, m te nan karelaj, m t ap aprann mwayen ekonomik yo pa t vin mache epi m te arive kanpe. Men m te gentan mande yon zanmi m konsèy la deja, men malgre sa, bagay yo pa t mache. Kounye a la, m vin kote w, ou ban m yon konsèy, kisa m dwe fè? Kot misye m te pase, misye te envite m. M te di misye m ap bay yon jou, misye te gen yon konferans ki t ap fèt nan legliz li a. M te di misye m ap bay yon jou. Non, m ta p al nan konferans lan, men akoz angajman m, sa vle di m pa t kapab. Non, chita monchè. M di fanm nan 3 mo. M te vin ekskize misye. E pou fanm nan, kisa? M di 3 mo. M di premye mo a. Je t'aime. Fanm nan kontan. Lè m di m pran gade panse pou m gade yon kay lajan. Wi. Fanm nan kouche. Twazyèm mo a monchè. Fanm nan deklannche ak kalòt. Wi, fanm nan. Ki twazyèm mo ou te di? Mo franse w te ban m nan, sèks la. Bon, jan l ye a, piske w te gentan ap aprann yon metye, ou pa gen mwayen. Mwayen yo pèmèt ke fè ou pa kapab avanse, men mwen menm kòm konsèy m te kapab ba ou, m te ka konseye w petèt menm kòb enskripsyon an bat pou ta jwenn epi Petèt sa Bondye mete sou wout mwen epi m ap ede w, epi ou te kapab rejwenn kèk otorite nan zòn nan tou, ou te kapab esplike men kòman, petèt m panse ke yo t ap ka ede w nan fason sa. Wi, men se aplike prensip, aplike prensip yo. Oh, bonswa. Wi, salut. Cristobal, genlè chita ou te chita la? Non, siye m t ap siye chèz yo wi. Siye ou t ap siye? Wi. M pa di w chèz sa yo pa pou ou, mèt soti, mèt soti. Non, e siye m t ap siye. Wi, l ap fè ankò wi. Ok, pa gen pwoblèm Cristobal. Bon, eskize m wi. Non, pa gen pwoblèm. E kòman w ye menm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi. M trè etone wi pou m wè w chita la ansanm avèk Cristobal, m pa t panse nou te gen relasyon non. Non, e kòm dabitid m konn abitye etidye lòt bò a, epi m te wè misye, epi m te tou refere l avèk rezèv. Bon se pa moun m pa t ka jwenn pou m te mande sa, men ou konnen sa kòz se ou menm ki bon zanmi m, m chwazi pale avèk ou menm paske m pa vle tout moun konn afè m, ou konprann? Bon, m di w mèsi pou konsèy la ou ban mwen an, ke m panse m ap reflechi, m ap chache jwenn menm frè sa w di a epi tout bagay ap regle. Ah bon? Ou pase wè rezèv? Wi, m te gen randevou avèk misye yè e ke m t ap vizite legliz li a nan yon konferans ke l te pale m, men sa pa t arive mache, kounye a m te pase ekskize misye. Bon, men rezèv pa chita lakay, rezèv pa la aktyèlman non, men m panse li ka vini, men m pa konnen nan kilè l ap vini. Ok, ok. Bon, an pasan, m te mande rezèv pou ou, rezèv pa ban m nouvèl ou, m pa pran nouvèl ou. Non, se dènyèman m te wè l, paske m pa t wè rezèv non, m pase yon bon tan ke m pa t wè l, akoz, bon, ou konnen, misye pa gen tan e m pa gen tan tou, e misye se yon nèg ki toujou okipe. Bon, m ba w garanti, depi w jwenn kòb enskripsyon an, petèt, m pa konnen kòman Bondye ap kapab sèvi avè m, petèt pou m kapab ede w, men kòb enskripsyon an, gade wè si w kapab jwenn li, petèt ou kapab plis fasilite. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap rele w, m ap panse sou sa. Ebyen dakò. Ebyen dakò, m p ap rete non. Ebyen dakò, m te kontan wè w. Dakò, ou menm atou dakò. Ou pa gen tan, kisa w ap regle? Non, ou konnen, lekòl, lekòl la vin pran tout tan m. Mwen menm tou, m lekòl tou, men m panse ou te ka pase la plis sisesivman. Wi, pase la pli souvan, m te ka pase la pli souvan, men rezèv pa la, epi, bon, e se ou menm ak Cristobal m kab di ki la pli souvan. Men rezèv pa la, se avèk misye m gen plis. E nou renmen fè ti deba nou. E misye se yon nèg li di ide l yo toujou bon. Sa vle di si rezèv pa la ou pa ka pase la?